gen resèt san lafwa. Gad yon lakou dezòdone, sosyete k plen ensanse pou li remèt nou an se mizik pou sa k vle vanse, k ap plè sa k vle panse, k ap plè sa k vle danse, k p ap plè sa k vle ranse. Lakou a chaje gwo bawon k ap kòmande l, pou antre fò mande lese pase. Se la ke granmoun nan rete. Lè nou te vin reklame, te gen yon bon forè la, men nou te jwenn yo anchennen l avèk anpil chenn. Nou vin chèche kondisyon li, epi nou vin dezanchennen li, nou sèvi li. Lè nou vin sèvi li avèk kondisyon, li di nou li aksepte a kondisyon, men li p ap ka rete mouye lapli. Se rezon sa a ki te pouse nou, nou fè kay sa a pou l rete. Ok. À vrai dire, se vre m wè anpil dekorasyon, m wè gon kay ki fèt. Men si m ap byen gade la, m wè la li sanble avèk yon gwòt. A wi, yon gwòt. Èske gwòt sa a, li gon kote li debouche? Wi, li gon kote li debouche. Lè w fin rantre andan gwòt la, ou ka mache omwen de 30 a 40 minit anba tè a sèlman. Waw! Ok, w ap vini. Sa vle di, nenpòt moun ka antre nan gwòt sa? Non, nenpòt moun pa ka antre. Lè w di nenpòt moun pa ka antre, mwen menm m pa ka antre? Non, w pa ka antre. Si mwen rantre, ou ka rantre avè m, men ou pa ka rantre ou menm sèl konsa. E si m antre pou kont mwen, sa k ap genyen? Bon, koulèv ap mare w andan, andan tèlman gen koulèv, andan gen tout bagay ki ka tounen andan. Koulèv yo, e sèl ou menm yo rekonèt? Bon, pou le moman, se mwen yo konnen. Tèt chaje. Èske gen moun ki konn fè tantativ pou antre deja? Bon, ata kle nou te met nan pòt kay la, nou te mete kle, li di pa ka granmoun pou kay li gen kle, retire kle a ladan, w ap wè nan pòt la, nou kase kle a, nou kite pòt la tou ouvè. Pa gen moun k ap janm pran chans pou y antre anndan kay sa la. Anpil malè ap rive l. E granmoun nan pa konn fè tantativ sòti deyò, tankou pou moun ap gade l? Li konn sòti deyò. Pafwa l konn sòti deyò devan pòt la, w ap parèt w ap wè yon gwo bèf kanpe devan pòt la, moun pa ka rantre anndan. Gen yon sous dlo la, si l di jounen jodi a moun p ap vin pran dlo la, moun p ap vini, ou p ap ka vini. Ok, ok, ok. Sa vle di pa gen pwoblèm si w ta vle antre avè nou la? Non, m pa dispoze m antre jodi a non. Sa vle di ou menm si w antre jodi a, malè ka rive w? Wi, malè ka rive m. Mwen menm menm m t ap tounen farin. Ah, si w ta rantre la frè m, li p ap bon pou ou menm non. W ap pase move moman. Tèt chaje. Tèt chaje. Men ou menm, kijan w fè dekouvri gwòt sa a? Bon, gwòt sa se, ou konnen le pli souvan, lè w ap chèche, fò w jwenn. Ok. E papa m, non sèlman m te grandi a papa m, li te toujou di sa se dyab li ye, ki manje moun anpil. Menm si l ta mouri, pè nou vin ladan l. Mwen, lè l vin mouri, m chache kondisyon l, epi asèpte a kondisyon m reyini avè l la, ki fè m sèvi l. Ok, sa vle di se yon dyab papa w kite an eritaj pou ou? Enhen. Men l te anchennen l, pa gen moun ki te ka pwoche pre l. Se ke ou menm ou kontinye ap egzekite sakrifis yo. Men se dyab, chak ane fè m bay 30, 40, 50 bèf. 40, 50 bèf chak ane? Chak ane. Sa vle di se yon obligasyon pou bay kantite bèf sa? Obligasyon, se kontra siyen li ye. Men èske, m ka di granmoun nan mete mwayen nan men w ase pou. Wi, li bay posiblite. Men li ta mande 100 bèf, 200 bèf tou, li ba w posiblite a pou ba li l. Ok, ok. Men chak kilè ou fete? M kòmanse chak 20 desanm, m fini 29. Men ou menm, èske ou fè gerizon? Kijan w travay menm? Kijan w fonksyone? Bon, nou fè tout. Nou fè gerizon, nou fè chans, nou fè tout an jeneral. Ok, ok. Se ke ou travay pou moun nan tout mond lan? Un peu partout nan tout peyi a. Paske lè m ap gade peristil ou, lè m ap gade, e pa ti koze piti. Bon, i fòse difisil pou lonmen non Jan Simon Bòkò se lavi pou moun di li pa rekonèt li. Oubyen l ap di l pa rekonèt li men l tande de non an. Ou travay pou etranje tou? Toupatou. Nasyonal, entènasyonal. Lè m di w etranje, sa vle di alman. Nou travay pou nasyonal, entènasyonal, tout peyi. Tèt chaje. Ou poko janm jwenn kritik nan travay ou fè? Bon, sa vle di ou fin fè yon travay pou yon moun epi pou moun nan di w travay la pa bon. Le pli souvan, ou konnen, Bondye ki Bondye, li fè moun yon pye, li fè moun a de pye. Si travay la pa bon, li p ap soti nan fòt de mwen. Pafwa moun nan konn gen pwoblèm pa li lakay li tou. Men lè m travay, mwen m travay epi l bon. Ok, ok, ok. Men m an majorite, a 95 pousan, pou m reyisi de travay mwen. Ok, ok. Se ke ou menm ou fè tout, sòt de travay, ou fè sakrifis, tankou yon moun vin fè sakrifis, w ap fè l pou li. Nou fè tout travay. Sa vle di sa depan de sakrifis la. Yeah, si moun nan bezwen touye yon moun. Ah wi, sa se endepapadap. W ap fè sa pou li. Endepapadap. Epi n ap ba w yon garanti fòmèl. Ok, ok. Sa vle di, nenpòt jan moun nan vini, w ap resevwa l. Jan l vini, n ap pran l. Chaje. Ah, fason w ap pale la, ou se yon moun, m ka di, ki ouvè a tout moun. Tout moun. E si yon moun ta bezwen w? Bon, si moun ta bezwen m, ou ta bezwen kontak mwen, w ap rele m nan 39 26 65 63. Osinon, 44 34 97 89. Ebyen ok, se yon plezi e nou vrèman te kontan rekonèt ou. Tòcho, bon, se te yon plezi tou pou m te rekonèt ou, pou te vin lakay la tou, mwen kontan. Avan ke w ale, vin vizite kote tou, kote granm, kote gwòt la ye a, lè w desann ladann nan, epi w ala de 45 a 50 minit ke w mache anba tè a. Ou pa ka rantre, men w ka gade l. Pa gen pwoblèm. Nou ka kanpe devan. Ou ka kanpe devan. Pa gen pwoblèm. Mwen depi w t ap antre avè m, m t ap antre wi. Depi se ou k antre avè m, m ap antre. E non, y ap mare w kon krab wi. Tèt chaje. Men la. Menm si w wè devan piti konsa, men lè w rantre, se mirak. Tèt chaje. Li fè 3 branch diferan. Yon branch ou janbe dlo a, ou pase anba l, gen yon branch ki kontinye ale. Tèt chaje. Konbyen fwa ou antre anndan gwòt sa? Bon, pandan jounen, si nou rantre maten an, nan aprèmidi nou pa ka rantre ankò. Nou ka rantre yon sèl fwa pa jou. Non, tankou ou menm, depi ou konnen gwòt sa egziste, èske ou ka kontwole konbyen fwa ou antre? Non, m pa ka regle. Paske depi ke m fin monte ongan, se avè l ke m travay. E depi a 18 an m ap sèvi lwa, m ap sèvi dyab sa a, mwen toujou la. M pa ka kontwole konbyen fwa. Èske dèfwa ou konn antre anndan gwòt la, swa ou gen yon maladi, ou pral fè yon gerizon? Bon, nou pa près fè gerizon la. Ok. Se ke lè w antre ou menm se zafè pèsonèl ou pral regle? Non, zafè pèsonèl moun ki m vin regle. Sa di travay yo. Lòt bò la se nou sèvi lwa, lòt bò a, dyab la sèvi la. Lè travay la, lòt bò a se pou lwa, sa vle di lòt bò a se pou ginen an, la se pou dyab la. Wè, wè. Lè travay la depase konpetans lòt bò a, se la nou vin ak li. Ok. Sa vle di la e dènye bout la. Dènye bout la. Ok. Nou konprann. Ebyen nenpòt lè. Nenpòt lè m ap vini la pou antre avè m nan gwòt la. Pa gen pwoblèm, e twòp tan tou, tankou pita m gen dwa pou rantre epi m rantre avè w pou vin wè yon mirak. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok frè m. Kòm mwen la pita, e se si nou pral lage, nou pral lage pati sa. Moun yo mèt tann pita, n ap lage rès la. Ok, mèsi, mwen kontan. Fò n antre, fò n antre, fò n antre anndan gwòt la pou nou wè. W ap rantre kanmenm jodi a. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, Bòs Tony. Ok. Ok. Gade kijan m cho, lè m ap gade Toy Show. Se bèl òbèk de sa, branche sa, pa bliye sa, bèl òbèk de sa. Toy Show! Pa ki avè l, li popilè! E sou Toy Show m ye la, non pa m se Roro Nelson, depi w tande l, epi bra!